Hello guys, what's up? I bet everybody's okay right now and we start a new day. Maybe it's gonna be good, maybe it's gonna be bad, but you never know, so you have to put yourself on the positive side. And as that, you're gonna have a nice, very, very, very nice day. Yeah. Jodi a m pote yon bèl bagay pou ou. It's gonna be tough, but I'm sorry, but I have to talk to you, y'all, because you have to know what's going on and how to treat yourself. Sa ka rive kè w kontan maten an w ap tande m. Sa ka rive kè w pa kontan tou w ap tande m tou. Men m vle fè w konprann ke kè w kontan ke kè w pa kontan, m vini pou m pale ansanm avèk ou menm. As that, men kisa l ye. Pa janm mete tèt ou nan yon pozisyon paske moun pa renmen w. Mm-mm. Pa janm kriye. Pa janm plenyen. Paske yon grenn moun pa renmen w. Paske de, twa grenn moun pa renmen w. Oubyen ou te ka jwenn sa, sa ka rive nan manm fanmi w pa renmen w. Sa ka rive w nan antouraj ou, nan neighborhood ou. Yo pa renmen w. Men ban m di w yon pawòl ya. E pa tout moun ki sipoze renmen w. Fò w konn sa. E pa tout moun ki sipoze renmen w. Fòk gen moun ki rayi w. Paske si pa gen moun ki rayi w, kote fòs lan ap ye? Paske fòk li balanse. You know that? So there is a bad side, there is a good side. As God and Satan. By the way, nan menm stil vi w ap viv an, fòk ou jwenn toulède faz yo. Fòk ou jwenn toulède moun yo. Fòk ou jwenn toulède kalite a. Fòk ou jwenn moun ki rayi w, paske fòk gen moun ki rayi w ki pou pouse w vè siksè. Fòk gen moun ki pa vle wè w ki pou ede w avanse. Men moun ki renmen w yo tou, fò w ba yo grad la. Moun ki renmen w lan, fò w bat bravo, fò w kontinye mache ansanm avè yo. Malgre nan mitan renmen an, w ap jwenn moun ki vle detwi w. Paske ènmi an konn antre nan sen w, l antre anndan w, l antre nan fanmi w, l antre nan antouraj ou, nan sèkò w, jis pou l ka detwi w. So, ou sipoze rete vijilan. Men pa bliye, pa care about moun ki pa renmen w. W ap jwenn sa, gen moun ki p ap renmen w, gen moun k ap renmen w, gen moun ki ap vle byen pou ou pandan l ap detwi w. Ou konprann sa m di w la? Paske dèfwa, ènmi an aji ansanm avèk moun ki twò, ki pi pre w yo, pou l detwi w. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. M pa konn ak kiyès m ap pale, men pe enpòt moun nan renmen w, pe enpòt li rayi w, don't ever give up. Keep focus, stay on the track and reach your goal. Because e lè w genyen an, w ap wè konbyen moun ki te rayi w. E lè pwoblèm nan efase, w ap wè konbyen moun ki di, oh, m panse w pa t ap pase la wi, m pa t konnen si w t ap gentan rive non. By the way, you reach your goal, you win, and you always win. Fight until you win. Pent Le Diplo! Le Diplo Photographie Plus pou tout bèl foto nou bezwen yo. E si w gen chen oubyen w gon zanmi w ki gen chen, if you have a dog or pet or cat or whatever is it, so or you got a friend having one, so don't worry, hit www.lediplo.com, lediplo.com, lediplo.com. Reach that, and then you're gonna find everything. You spend less and you have more product. Hey guys, bye.